Hello, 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 kòman nou ye, kòman nou ye, sa k ap fèt, sa k ap fèt? Team Sasa Cheron yo, kòman nou ye, kòman nou ye? Jodi a, m pote yon videyo pou nou guys. Nou ka wè, nou wè imaj yo deja, nou deja konnen se de Florence avèk de Blondedy Ferdinand mwen pral pale. So, avan m kòmanse avèk videyo sa, m ap di nou mèsi avèk nou chak grenn ki abòne ansanm avèk chanèl la. E byenveni avèk ou menm tou ki pral abòne ansanm avèk chanèl la. Si w poko abòne ansanm avèk chanèl la, fè sa kounye a. Ou prale sou paj mwen an, w ap wè yon ti bouton ki make subscribe, tou wouj, li make subscribe oubyen s'abonner, w ap just klike sou li. Lè w fin klike sou li, w ap wè yon ti bèl. Ti bèl lan tou gri, w ap just klike sou li pou mete notifikasyon an on chak tan m lage yon videyo, pou w ka se premye moun ki notifye, ki di Fanm Zen an lage yon videyo pou al gade l. So, yeah guys, san pli tade, ann rantre nan videyo an. Videyo sa guys, jan ke mwen di l la, mwen pral pale de Florence avèk Blondedy Ferdinand. So, nou ka wè imaj yo la, nou deja konnen se de sa mwen pral pale. Semèn dènyè, Florence poste yon pòs kote li ap mete sèl nan chicken li, l ap lave chicken. So, gen yon pakèt moun k ap di, e Blonde ki ap pale nan sans yo di sa, Florence se fanm ki gen 10 dwèt li, Blondine pa konn fè manje, bla bla bla. Moun yo ap pale, ok? So, moun nan montre ke se pa sèl fè bèl po sèlman l konn fè, se pa sèl makiye, se pa sèl mete fo zong, se pa sèl mete fo cheve sèlman l konn fè, li konn pran swen fanmi li tou, li konn fè manje pou mari l avèk tout pitit li. Dèfwa li chita, li pèdi tan l, li bay mari li ak fanmi ak timoun li yo tan, li chita l fè manje pou yo. Ok? So, yeah. Sa se Florence ki poste kote l ap montre, kote l ap vide sèl nan chicken, paske nòmalman, lè w ap lave chicken vrèman, ou mete sitwon, ou mete sèl ladan l, ou mete vinèg. So, yeah. Kounye a la, m pi kwè sa gon semèn depi Blondedy poste yon foto, yon pòs kote li montre li gen pèsi, li gen ten, li gen piman pike, epi li gon bokal epis nan men l l ap vide nan yon vyann, li gen kribich la, ki se shrimp an anglè, li gen kribich, li gen krab. Gen yon pakèt moun ki poste, ki ap ekri, y ap di konsa, ou pè Florence se chicken li fè, ou e paske li pa ka manje kribich ansanm avèk krab, bagay sa yo. No! Tou lè de medam yo ka manje sa yo vle, si yo vle manje pwason, yo vle manje, yo ka fè l. Sa pa mean ke si Florence se chicken lan l ap fè, sa pa mean ke li pa ka fè krab ansanm avèk kribich la. So, fòk nou sispann. Dèfwa nou konn ap di konsa, oh, moun yo ap fè polemik, moun yo ap bagay, se nou menm ki fè pwòp polemik pa nou. Paske si yo poste yon bagay, nou di se yo menm ki fè li. So, tout medam, tou lè de medam yo moutre yo konn take care fanmi yo. Fòk nou stop, ok?